Woy, tifi a konn rann telefòn li wi. M pa konn kilè m ap wè l ap rann telefòn li. Mwen chita la ap gade videyo. Bebe a vrèman voye yon kòb pou mwen, mwen kenbe nan men l, li pa ban mwen. Mwen fè l ban m kòb mwen paske m gen yon bagay m bezwen achte. Oh, poukisa w etenn lè la? Ou bezwen pou m pale avè w. Fò w etenn li pou sa? Wi. Pale non, m ap tande w. Samir, m vin kote w la, m pa vin pou m fè zen ansanm avè w, m pa vin tou pou m pale anpil ansanm avè w. Dayè, manman m, m ap pale a manman m avè l, manman m di m konsa li voye yon kòb pou mwen, ou kenbe l nan men w, ou pa janm ban mwen l. Poukisa? Ah bon! Ou wè jan w kijan w janti pou vin mande m lajan? Ah, epi tou, kilè ou te pale avèk manman m nan? Yè lè ou te antre la, m tande w t ap rele m nan ou m te gen nèg ansanm avè m anndan. Se menm jou sa m te pale avèk manman m. Ok, wi, manmi te ban m yon lajan m te ba ou, se vre. Men, si nan lage nan men w, w ap ay gaspiye. M te mete li sou kanè pa m nan lè w bezwen l. Kòman m pral gaspiye l? Sa m te di w ye Samy. Kòman? Kòman w pran m pou yon ti bebe Samy? M pa yon ti bebe non. Kòman w mete l sou kanè w la? Men kote pou m te ba li, pou te gaspiye, pou te bay jenn gason. Menm si m te gaspiye, manman m ki voye kòb la mwen Samy. Ou pa t gen dwa pran l pou mete l sou kanè w. Oh mezanmi hey pou depi sa m chita la Panya pa ka pase la toujou e sa fè lontan m anvi wè l e jodi an fò de mòd. Oh cheri sa fè lontan nou pa wè. E kijan w te pase moman an? Ah pou mwen, m pa anfòm menm paske depi premye fwa nou fin wè a, se kòmsi w ale yon pati nan mwen. M pa santi m byen menm. M panse pa Ayiti wi. Ki kote w te ye? Bon, rezon ki fè nou pa t ka wè, manmi m te malad, m te jis deplase, m al wè manmi m. Men m rele w m pa jwenn ou. Mwen menm tou, m rele w, m pa ka jwenn ou. Sa kapab wi. Bon Natacha, manman m voye 700 dola pou ou avan yè. Sa w fè avè l? Ou pa bezwen konnen sa menm. Èske lè yo konn gen lajan pou ou m konn mande w kisa pou m fè avè l? Oh. E pa bay m achte m met nan kay la? Ebyen se lè w pi gran mwen menm m pa ka nan achte bay met nan kay. Sa vle di se kòb mwen pou gaspiye? Sa se ou k konnen sa men èske m dwe achte bay met nan? Lè w achte bay met nan kay yo pa itil ou, ou pa manje nan yo tou. Dayè baz. Ou pa janm pap kriye pou manje. M pa janm pap kriye pou manje. Natacha m toujou m kòmanse frekan. Dènye fwa m ap jwenn avè w tande men. Se pa yon kesyon de wap jwenn avè m non Sèvèl, ou wè sa fè sans m voye kòb la pou mwen, ou pran l ou mete l sou kanè w. Ou pa fè m sa ankò non dènye fwa ou fè m sa, paske m pap aksepte sa non. Anfèt, mwen panse kay Biden prale. Non, si m ta prale, m t ap chache yon mwayen kantmenm pou m te ka wè w. Avan sa pou m pale. Men lè w te wè manman w, ou pa t ka wè l? Lè m t al wè manmi m nan? Bon, manmi m te malad. Kounye a w ap fè sa pou mwen? Non, m pa fè sa pou ou non, m jis ap panse ansanm avè w, m pa janm wè w. M panse plis pase w toujou. Depi lè m pa wè w la, m pa janm manje. E vre? Wi. Kòm etan done kounye a ou wè m, m ta swete w manje, rann ou alèz, pa mete tèt ou jis nan yon pwoblèm dèske ou pa wè m ankò. Se pa sa m p ap ka fè non, men kòm li p ap fasil. Men kòm ou di m ap eseye kanmenm. An pasan, ou te manje anvan w vin la? Wi, m te fè sa wi. Bon, m deja di w, depi m pa t wè w la, m pa janm manje. Ou genlè chita la lontan? M chita la lontan wi. Ebyen kòm ou chita la lontan, ebyen ann ale. Kòm se pa la w fèt. Ebyen la w fèt, ann ale ansanm. Paske si w kontinye ap fè m sa, m ap rele manman m di nou tout sa w ap fè m nan kay la. Li t ap byen bon wi, si w te rele manmi pou te di konsa men sa m ap fè nan kay la. Men, pa bliye, di kisa w ap fè bò isi a tou. Bon, kisa m fè bò isi a? Leve soti 8 è di maten pou 8 è di swa. M pa fè manje, m pa lave veso, m pa fè travay. Ou pa fè manje, ou pa lave veso. Ou pa fè manje, ou pa lave veso. Wè, se la ou sipoze chita. Manman m peye lekòl pou ou. Chak fwa, pèt sou wè lekòl. Li bon, mye sa menm. Pèt sou wè lekòl. Wè la. M pa al lekòl. Ou pa al lekòl? Ok Samuel, kòm ou di m pa al lekòl, m pa ale. E pito, e pa bèl lekòl m pral ansanm avè w la. Kesyon lajan m vin regle avè w la. Se lajan. Wi, lajan m bezwen. Se lajan. Bon, ok Natacha, pa gen pwoblèm. M pral retire yon ti kòb sou kanè a pou m ba ou. Men a kondisyon. Epi play video m banm. Anfen, epi sa menm, video a. Bon, ou san frekan nan kò baz. M ap fè w respekte m wi baz. Kote imaj la konsa? Sa menm frekan wi menn. M poko fè y fann, m ap fè y fann. M poko fè y fann. Kisa non menn? Ah, ou menm m t ap tann la, m pa wè w menm non menn. Ou pa wè m menn? Wi. Ah, m t ap vini wi menn, te gon emergency, sa w konnen k pase? On ti dam ki kenbe m anba la menn, epi nan pale avè l, non, e pa nan zen menn. Kounye a, li t ap mande enfòmasyon men m te tou sou koze menn, bon, ki fè m fè ti reta sa. E sa m konnen. Yeah, bon, m konnen menn, m konn pou ki rezon m te di pou nou a menn. M ap esplike w bay yon fè senp menn, avan sè menn. Ou pa konn nan ti riyèl ri Kapra ki pi ba menn. Sa w konn ti fanm nan fè m menn? E m ap pale avè l epi granmoun li parèt menn, granmoun li kenbe m nan kòlèt menn. Ou konnen jan m brigan menn. M te ka gentan fout l yon kalòt. Kenbe w nan kòlèt menm wi. Granmoun nan kenbe m nan kalòt menn. M te ka gentan fout l yon kalòt. Se vin reflechi e pitit li an menn. Si w bezwen pitit li, w ap ka reyaji kenenpòt fason menn. Sa vle di moun nan pral wè w pa renmen l vre menn. Ou konprann sa m di w lan? Yeah, pale m de lòt nèg yo non menn. Ou konnen nou pa janm wè menn. Monchè, m te byen anvi wè w la pou m pale w de nèg yo apa. Ou pa konnen misyon nèg an nou an ta akonpli a li pa bon. Ki nèg? James? Wi, misyon an pa bon papa. Ou pa konn tifi a i rele Sèy la? Kòman? Non, a i rele m papa. Yo, esplike m bagay la byen menn, paske m pa konprann sa w di a. Ah, monchè, si tèlman bagay la moute nan kè m, m pa ka di w li byen nèg. Kòman? Yo, w ap fè blag. E pandan tout baz la la, vi ta reflechi pou ti bagay la, men fò m di w li kanmenm. Ou pa konnen, si a i rele papa, papa, papa a pou li. E vre menn? Wi. E ban m di w. Pandan se tan la, i rele papa a pou li, papa a vin kote misye. Yo, misye di pandan i kanpe bò kot papa a nèg, kè i sote. W ap tande bòs? Kè i sote. Men chans pou li, pè a pa fè anyen menn. Ban m di w, ok, e sa bèl vre menn. Men, kòman misye reyaji, menn? Misye pa di w kòman li reyaji, menn? Papa a byen pale ansanm avè l. Men m pa p manti, se te pa tankou papa m. Te gon peyi estrikte konsa, papa. Li t ap tchwe wi. Ok. Ban m di w. E Madji, ban m nouvèl Madji non, menn. Monchè, pa janm tande misye non, Dò. Pa janm tande misye, menn. Pa janm wè misye menm non, menn. Ah, monchè. Pa janm wè l menm. E vre, menn? No, m pa wè misye. E James, ou pa wè nouvèl misye menm? Monchè, depi avan lè li fin ban m nouvèl la, m pa janm wè l menm. Se kòm m pa t ka pa di w sa, m di w sa apa. E vre, menn? Pa janm wè l non, menn, vre. Ok. Ou konnen, menn, m te kontan wè w, menn. Ok, nou gen lontan nou pa wè, menn. M kontan rankont lan, menn. Ban m di w, Koko, e ti fanm nan, menn? Ti fanm ki t ap ba w pwoblèm nan, menn. Ah, monchè, pou le moman m ka di w m pa ansanm avè l. E vre, menn. M bezwen yon nouvo la pou m bay sa. Yo, ou konnen nou pa ka twò rete, menn. Ok, menn, nou pa ka twò rete, menn. Fò n lage, menn. Enben, m kontan wè w, menn. M ap fè lòt bò a, menn. Enben, ale non, menn. M ap pran yon ti poze la toujou, menn. Yeah, pa gen pwoblèm, menn. Baby, kòman w ye? Mwen anfòm wi cheri, e ou menm? Mwen byen. Sèl ou menm ki te manke m. Pa plis ke mwen non. E kòman semèn nan te ye pou ou boo? Ah, semèn nan pa t byen menm paske m te nan peryòd egzamen yo te manke m. E vre? E kòman egzamen an te menm? Ah, egzamen an, gen de matyè m pase tou, gen de matyè m panse m pa byen konpoze nan yo. Se vre, e kisa k koz ou pa t travay pou yo? M travay, ou konnen ou pa ka fè pou tout. M konn sa, men ou gentan konnen mwen menm se bèl mwayèn m ap tann nan men w. M panse ke m ap fè l kanmenm. Ok, m panse ke depi ou fè bèl mwayèn, m ap rezève yon bagay pou ou. Oh, serye? Wè. Kisa l ye la? Bon, m panse m ka rezève yon sòti espesyal pou nou. Oh, wow, baby! Ah bon? Sa fè w plezi, cheri? Anpil. Ebyen, ok. E di m nan, apre, ki pwojè ou genyen pou mwen an vakans lan la? Ah, m panse ke nou ka fè kèk ti sòti au bord de la mer. Ok. Mwen menm tou m te gen pwojè sa tou wi, men m ta vle n fè yon bagay ki pou rete kòm yon pi gran souvni pou vakans lan. Kisa w panse l ka ye? Ah, m panse w ka panse sou sa toujou. M deja di w yonn. W ap panse lòt la. Ah, ok. Enben, pa pito m rezève l kòm yon sipriz? Mhm, l ap pi bon. Enben, ok, cheri. Epi ou konnen, moman vakans lan rive la, fò n ta pase moman sa yo pi souvan. M panse sa tou. Sa fè m plezi anpil. Ou ta pa tann a sa lè si nou pa janm konsa. M t ap tann rive sou sa avan. Serye? E, ou konnen, gon bagay m ta pral regle, m potko janm di w sa non. Epi w t ap pale dousman konsa pandan se tan konnen gon bagay ou pral regle. E, m panse ke nan moman sa la m ta dwe tou al regle l la wi. Ah bon, pa manke prese. Non, m ap vini, m ap vini. Ah men ok. Jan m ap byen pale ansanm avèk James la, kounye a li deplase pou l te gen yon bagay li pral regle. Bon, kisa l dwe pral regle konsa? Non, kanbyen menm fò m chache konn kisa James pral regle paske fason ke l leve la m pa konprann li ditou. Fò m chache konn kisa l pral regle konsa. Paske sa pa fè m byen menm. Bonswa love, kòman w ye? M anfòm e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Sa w fè, sa w jwe? Anyen non, m poze m e ou menm? Mwen la. E m ap eskize m wi si m mete w kanpe yon ènyèm fwa sou wout ou. E m ap eskize m tou pou chak fwa ke m mete w kanpe ki pa t fè w plezi. Rezon ki fè m rele w la, e paske yon bagay m pa inapèsi ki arive paske mwen te di yon moun ke m t ap pale ansanm avè w jan de bagay sa yo. Li te menm vin fè m eksplikasyon. Se sa k fè m mete w kanpe la. Rezon k fè m te di papa m ou t ap pale ansanm avè m, paske li te voye m lontan, epi w te kenbe m nan pale pandan m pral lakay la, epi m rankontre avè l pou pral vin jwenn avè m. M pa t gen lechwa. Ah, ok, ok. Ebyen, m M ta swete jan bagay sa yo p ap rive ankò, se pou sa m ap mande w eskiz pou sa, dakò? Ok, pa gen pwoblèm. An pasan, m pran kòd jodi a, m al fè m. Dakò, mon amour. Ki kote w ap rete la? Anlè la, wi. Ou pa pran? Non. Ok. Dakò. Mèsi, m swete konnen. Dakò. Dakò. Kèt mesye, ki reyaksyon Lòy pral gen ansanm avè m la? M pa t dwe kite l chita pou kò l. M pa t ka pa mete demwazèl la kanpe vre, menm si se eskiz pou m te fè l, men m fè l, konsyans mwen leje. Bon, m a chèche yon fason m defann tèt mwen devan Lòy. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my.